Li te ban m poto. She stood me up. She stood me up. Li te ban m poto. Mwen pa ka sipòte l ankò. Mwen pa ka aksepte l ankò. I can't hold it anymore. I can't hold it anymore. Fòk mwen ale, fòk mwen ale, mwen pa ka rete. I gotta go. I gotta go. Sa pa fè m ni cho ni frèt. I don't care. I don't care. Sa pa fè m ni cho ni frèt. Kite m anpè, rale kò w sou mwen, kite m anpè. Back off. Back off. Back off. Sa pa deranje m. I don't mind. I don't mind. Sa pa deranje m. Sa pa enterese m. I'm not interested. I am not interested. Sa pa enterese m. Se pa grav. It's no big deal. It's no big deal. Se domaj. That's a pity. That's a pity. Se domaj. Li twò ta. It's too late. It's too late. Li twò ta. Si w ap pale avèk yon Ameriken, li di w you got this. You got this. You got this. Go. You got this. You got this. Kisa sa vle di you got this? You got this vle di ou kapab fè l. You can do it. Nou vin avèk yon fraz kòm egzanp pou pi byen konprann. Don't worry about the test, you got this. Pa enkyete w de egzamen an, ou kapab fè l. Don't worry about the test, you got this. Dezyèm ekspresyon nou pote pou ou se, It is what it is. What it is. It is what it is. It is what it is. Kisa it is what it is vle di an kreyòl? Oke? It is what it is se accept the situation even if it's not great. Ou sipoze aksepte sitiyasyon an menm lè ke li pa fè w byen. Nou pral pran yon fraz kòm egzanp pou pi byen konprann. The flight got cancelled. It is what it is. Vòl la te anile, fòk nou aksepte. Nou pa ka fè anyen pou sa. Ebyen, it is what it is, se yon sitiyasyon k prezante devan w, menm si l pa fè w byen, ou sipoze koube, ou sipoze aksepte. Nou genyen, I'm on it, I am on it. I'm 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 on it. Okay? Si w ap pale avèk yon Ameriken, li di w I am on it, sa vle di I will take care of it. I will take care of it. Ok, m ap pran swen de sa, m ap jere sa. Ok? Can you check the emails? I'm on it. Èske w kapab jere email yo? Ou kapab verifye email yo? Ebyen, I'm on it. Sa vle di m ap jere sa. Ok? M ap fè sa. I'm on it. Katriyèm ekspresyon Ameriken itilize pi souvan se Don't get me wrong. Me wrong. Don't get me wrong. Don't get me wrong. Shoot. Don't get me wrong. Don't get me wrong, kisa sa vle di? Pa mal konprann mwen. Imajine w al mande yon moun yon sèvis, epi w ap di moun nan pa mal konprann mwen. Ebyen, w ap di sa an anglè, Don't get me wrong. Se konsa Ameriken ap di w. Ebyen, fraz nou pote pou ou kòm egzanp se, Don't get me wrong, I like him. I just don't trust him yet. Ok? Don't get me wrong, I like him. I just don't trust him yet. Pa mal konprann mwen. Mwen renmen l, men mwen jis poko fin fè l konfyans. Jiske la mwen espere ke ou vrèman renmen leson an. N ap pote pou ou anviwon 50 ekspresyon anglè ke Ameriken an souvan itilize nan konvèsasyon yo. Ou menm, si ou pa konnen yo, si ou pa konprann yo, ebyen ou fouti, ebyen konvèsasyon an pral kite w. Ebyen, ou pral souke tèt ou, ou pral di, enhen, enhen, m konprann. Poutan ou pa konprann anyen nan sa k ap di a. Ebyen, gade videyo a jiska lafen pou w kapab gen yon ide lè blan ap pale pou w kapab konprann pi fasil. Nou genyen, What's the catch? What's the catch? Si w ap pale avèk yon Ameriken, li di, What's the catch? Ebyen, se tankou l t ap di w, ki pwoblèm ki genyen la? Kisa k kache la? Ok? Kisa k kache? Li anvi konnen sa k kache a. Ok? What's the catch? What's the hidden problem? What's the catch? Ebyen, fraz nou pote pou w kòm egzanp se, You are giving this away for free. What's the catch? Imajine w, yon bagay ki vo 100 dola, yon moun vini l ap vann ou li 30 dola. Ebyen, w ap sispèk ke gen yon bagay ki kache dèyè l. Ebyen, w ap vann sa yo 30 dola, ebyen, gen yon bagay ki kache dèyè l. Ebyen, you are giving this away for free. W ap bay yo pou granmesi. Genlè gen yon bagay ki kache dèyè l. What's the catch? What's the catch? Nou genyen, I'm not buying it. I'm not buying it. I'm not buying it. But I'm not buying it. I am not buying it. Kisa sa vle di an kreyòl? Imajine w yon moun ap di w yon bagay, yon moun ap rakonte yon istwa, ebyen w ap di moun nan, monchè m p ap pran sa nan men w. Ok, mwen pa kwè sa. I'm not buy it. I'm not buy it. Se yon lòt fason pou w di ke mwen p ap pran sa nan men w, mwen pa kwè sa. Ebyen, fraz nou pote pou w kòm egzanp se, He said he was late because of traffic, but I'm not buying it. Ok? N ap reprann pou ou. He said he was late because of traffic, but I'm not buying it. Li te di ke li an reta akoz te gen blokis, men m p ap kwè sa, mwen p ap kwè li. Ok? He said he was late because of traffic, but I'm not buying it. M espere w konprann jiske la. Mwen espere w deja like videyo a, kòmante pou w di nou nan ki zòn, nan ki peyi w ap swiv nou, n ap kontan salye w nan pwochèn videyo. Nou genyen cut to the chase. Chase? I'll cut to the chase. Kisa cut to the chase vle di an kreyòl? Imajine w, yon moun vin di w yon bagay. Moun nan vin mande w yon sèvis. L ap rakonte yon pakèt istwa, yon pakèt bagay ki pa gen rapò avèk sèvis li vin mande w la. Epi ou menm ki sispèk sa, ou di, cut to the chase. Ou di moun nan vin dwat. Di sa w ap di a egzakteman. Pa pase pa kat chemen. Cut to the chase. Egzanp fraz nou pote pou w se, We don't have time, cut to the chase. Nou pa gen tan. Vin dwat nan sa w ap di a paske nou pa gen tan. No big deal. No big deal. No big deal. No big deal. Sa vle di an kreyòl no big deal? Sa vle di no problem. No problem. Pa gen pwoblèm. Ok? No big deal. Everybody forgets things sometimes. Se pa yon pwoblèm paske dèfwa nou toujou bliye. Ok? Ou toujou bliye. Tout moun toujou bliye. Se pa yon gwo pwoblèm. No big deal. Everybody forgets things sometimes. The next one is make yourself at home. Yourself at home. Make yourself at home. Make yourself at home. Make yourself at home. Make yourself at home. Kisa sa vle di an kreyòl? Ebyen, se tankou yon moun vin lakay ou, w ap di moun nan, mete w alèz, fè tankou w te lakay ou. Make yourself at home. Be comfortable like it's your place. Mete w konfòtab tankou se te lakay ou te ye. Ebyen, fraz nou pote pou w se, Come in. Make yourself at home. Ou mèt antre. Fè tankou w te lakay ou. Come in. Make yourself at home. Ou mèt antre. Fè tankou w te lakay ou. The next one is I am beat. I'm beat. I'm pretty beat. Kisa I am beat vle di an kreyòl? Sa vle di I'm really tired. Mwen vrèman, vrèman, vrèman fatige. I've been working all day. I am beat. Mwen t ap travay pandan tout jounen an. Ebyen, mwen fatige anpil, anpil, anpil. Ok? I've got a bad feeling about this. I've got a bad feeling about this. I've got a bad feeling about this. Got a bad feeling about all this. Si w ap pale avèk yon blan li di w sa, èske w ap konprann? I've got a bad feeling about this. Sa vle di, I think something's gonna go wrong. Gen yon bagay ki pa klè, gen yon bagay ki pa mache. Ok? Mwen kwè sa, mwen kwè gen yon bagay ki p ap mache. Ok? We are lost in the way. I've got a bad feeling about this. Ebyen, ou wè nou pèdi nan chemen an. Mwen te panse sa, mwen te kwè sa. Mwen te gentan wè sa. Ok? Yon bagay ki, pa egzanp, nou pral fè yon wout, nou pral fè yon wout ki trè long, ou santi ke kapab gen pwoblèm nan wout la. Ou santi kapab gen difikilte nan wout la. Ebyen, w ap di, I've got a bad feeling about this. Sa vle di, mwen santi gen yon bagay ki p ap mache, mwen santi gen yon bagay ki p ap nòmal pandan pakou a. Nou genyen, We are not in Kansas anymore. We're not in Kansas anymore. We're not in Kansas anymore, Dorothy. Coach, I got a feeling we're not in Kansas anymore, right? Kisa sa vle di an kreyòl? We are not in Kansas anymore. Ebyen, sa vle di, This place is strange. Espas sa, kote nou ye a li etranj. Se pa yon bon espas ki li ye. Li unfamiliar. Se pa yon bon espas, se pa yon bon zòn nou ye. Ebyen, fraz nou pote pou ou kòm egzanp se, This city is wild. We are not in Kansas anymore. Ebyen, kisa sa vle di? Vil sa a, li vrèman sovaj. Ok? Ebyen, nou pa nan plas nou. Nou nan yon movèz pant. Nou nan yon movèz sitiyasyon. Ebyen, we are not in Kansas anymore. Sa vle di, nou nan yon espas ki vrèman etranj, ki vrèman pa familye. Ok, nou enkonfòtab. I'll be there for you. I'll be there for you, Bonnie. I promise I'll be there. I'll be there for you. Kisa sa vle di an kreyòl, I'll be there for you? Ebyen, I'll support you no matter what. M ap sipòte w kèlkeswa sa k ta rive a. I'll support you no matter what. Ebyen, I'll be there for you, sa vle di m ap toujou la pou ou, m ap toujou sipòte w nan kèlkeswa sitiyasyon k ta kapab prezante a. Ok, ebyen, anglè a di, I'll be there for you. Fraz nou pote pou ou kòm egzanp se, Whatever happened, I'll be there for you. Kèlkeswa sa k rive, m ap toujou la pou ou, m ap toujou sipòte w. Whatever happened, I'll be there for you. Kèlkeswa sa k rive, m ap toujou la pou ou. N ap kontinye. Nou genyen, I'm just messing with you. I'm just messing with you for real. I'm just messing with you. I'm just messing with you. Kisa sa vle di an kreyòl? I'm just messing with you, sa vle di I'm joking, se jwe m ap jwe avè w. I'm just pulling your leg, se jwe m ap jwe avè w, se blag m ap bay. Mwen pa serye nan sa m ap di w la. Ok? Fraz nou pote pou kòm egzanp se, Relax, I'm just messing with you. Ou mèt lache kè w. Pa enkyete w, se jwe m ap jwe ansanm avè w. Relax, I'm just messing with you. The next one is I am all ears. I'm all ears. I'm all ears. Kisa sa vle di an kreyòl, I am all ears? Sa vle di, I'm listening carefully. M ap tande w avèk atansyon. M ap tande w avèk anpil pasyans, zòrèy mwen byen laj ap tande w. I am all ears. Egzanp fraz nou pote pou ou se, Tell me what happened. I'm all ears. Di m sa k pase. Zòrèy mwen gran, gran ouvri ap tande w. Tell me what happened. I'm all ears. It's not you, it's me. You, it's me. It's not you. It's me. It's not you, it's me. And then Kisa sa vle di an kreyòl? It's not you, it's me. Ebyen, se pa fot pa w, se fot pa m. It's not you, it's me. Pwoblèm nan se pa nan ou menm li ye, se nan mwen menm li ye. It's not you, it's me. Ok. Nou genyen, you can say that again. Say that again. You can say that again. You can say that again. Si w ap pale avèk yon blan, li di w, You can say that again, kisa l vle di w? Ebyen, li vle di w, mwen konplètman dakò ansanm avè w, ou mèt redi sa ankò, ou mèt di sa mil fwa. You can say that again. Fraz nou pote pou kòm egzanp se, That was the best movie I've ever seen. You can say that again. Sa se pi bèl fim mwen pa janm gade. Ou mèt di sa fò, ou mèt di sa ankò. That was the best movie I've ever seen. You can say that again. Nou genyen, I'll be back. I'll be right back. I'll be right back. I'll be right back. Kisa I'll be back vle di? I'm coming back soon. M ap vini touswit. I'll be back. Hold my bag. I'll be back. Kenbe valiz mwen pou mwen, m ap vini touswit. Hold my bag. I'll be back. Kenbe valiz mwen pou mwen, m ap vini touswit. Nou genyen, May the force be with you. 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 Se yon lòt fason ou kapab di moun nan, bòn chans. Imajine yon moun pral nan yon konpetisyon, oubyen nan yon egzamen, w ap di moun nan, May the force be with you. Se tankou ou t ap di moun nan, bòn chans, good luck. Big test tomorrow. May the force be with you. Ah, gen yon gwo egzamen demen si Dye ve, egzamen ap difisil demen. Ebyen, mwen swete w bòn chans. M espere w konprann. Nou genyen, Houston, we have a problem. Houston, we have a problem. Houston, we have a problem. Ok? Ebyen, depi w tande yon moun di sa, yon Ameriken di sa, se yon gen yon bagay ki pa mache. Gen yon pwoblèm. Ok? Men, fraz sa, ekspresyon sa, li plis gen rapò avèk sa ki gen rapò avèk elektwonik, avèk elektrisite, pa egzanp. Nou genyen, The internet's down, Houston, we have a problem. The internet is down. Houston, we have a problem. Kisa sa vle di an kreyòl? Entènèt la fini. Gen yon bagay ki pa mache. Ebyen, si m ap pran bon ti eksplikasyon, nou, Houston se vil nan Etazini, se yon vil ki trè teknolojik. Tout gwo konpayi entènèt, elektrisite, bagay sa yo, rezo se nan zòn sa ke yo ye Etazini. Enben, sa ki fè yo di, depi moun nan gen pwoblèm ki, sitou sa ki gen rapò avèk elektrisite, avèk rezo, oubyen entènèt, moun nan itilize pwovèb sa ki se, Houston, we have a problem. Sa vle di gen yon bagay ki pa mache. M espere w konprann. Nou genyen break the ice. Ice. Break the ice. Break the ice. Meaning, to start a conversation in a social situation. Break the ice se lè ke w ap kòmanse yon konvèsasyon. Se lè ke w ap inisye yon konvèsasyon. Egzanp, to break the ice, she told a funny joke. Pou kòmanse, li te bay, rakonte yon bèl istwa. Li te bay yon bèl blag. Ok, yon blag ki fè tout moun ri. To break the ice, she told a funny joke. Nou genyen hit the sack. Hit the sack. Hit the sack. Meaning, to go to bed or sleep. Say it when you're ready to sleep after a long day. Example, I'm so tired, I'm gonna hit the sack. Now, come on, hit the sack. Okay. I'm gonna hit the sack. As everyone's hitting the sack. Kisa hit the sack vle di an kreyòl? Al dòmi. Hit the sack, to go to bed or to go to sleep. Al dòmi. Egzanp, I'm so tired, I'm gonna hit the sack. Mwen fatige anpil. Mwen pral dòmi. I'm so tired, I'm gonna hit the sack. Mwen fatige anpil, mwen pral dòmi. Nou genyen, let the cat out of the bag. Cat out of the bag. Almost let the cat out of the bag. Let the cat out of the bag. Let the cat out of the bag. Meaning, To reveal a secret by accident. Use it when someone ruins a surprise. Example: He let the cat out of the bag about the surprise party. Almost let the cat out of the bag. Cat's out of the bag. Will they get away with it, or did someone let the cat out of the Ebyen, si yon Ameriken di w sa, se tankou li di w, revele sekrè a. Mete sekrè a deyò. Let the cat out of the bag. Mete sekrè a deyò. He let the cat out of the bag about the surprise party. Imajine w, n ap prepare yon fèt sipriz, epi gen yon moun nan gwoup la k al di yon lòt moun sa deyò, epi bagay la pran lari. Ebyen, moun sa let the cat out of the bag. Sa vle di moun sa li mete sekrè a deyò, li devwale sekrè a. Nou genyen bite the bullet. Bite the bullet. Bite the bullet. Meaning, to do something difficult or unpleasant that you've been avoiding. Perfect for tough decisions or painful actions. Example: I hate the dentist, but I had to bite the bullet. Bite the bullet, baby. Bite the bullet. Bite the bullet. Bite the bullet se tankou ou sipoze aksepte oubyen ou dwe aksepte yon sitiyasyon, menm lè li fè mal, menm lè li pa fè w byen, men ou dwe aksepte sitiyasyon sa. Se tankou m ta di an franse, manger un canon. Ok, manger un canon. Nou genyen, I hate the dentist, but I had to bite the bullet. Imajine ou se yon moun ki pè rache dan, men ou konn dan k ap fè w mal, se rache pou al rache l. Enben, ou oblije ak ale al rache dan kanmenm. Menm si ou pa renmen al kay dantis la, fò w ale kanmenm. Ebyen, se sa m di w la, bite the bullet, se lè ke ou aksepte yon sitiyasyon, menm lè l difisil, ou oblije fè l kanmenm. Nou genyen cost an arm and a leg. Cost you an arm and a leg. Cost an arm and a leg. Cost an arm and a leg. Meaning, very expensive. Said when you think something is way too pricey. Example: That new iPhone costs an arm and a leg. That'll cost you an arm and a leg. Yeah, it's gonna cost an arm and a leg. You take And it won't cost you an arm and a leg. Se yon bagay ki vrèman chè, ki koute anpil lajan. Egzanp, that new iPhone cost an arm and a leg. Nouvo iPhone sa, li koute anpil lajan, li trè chè. M espere w konprann jiske la. Pataje videyo a, abòne si w fenk dekouvri nou, kòmante pou w di nou nan ki zòn w ap swiv nou. Nou genyen under the weather. Under the weather, under the weather. Under the weather. Under the weather. Meaning, feeling sick. Used when you're mildly ill. Example: I'm not coming today. I'm feeling under the weather. Under the weather. He's feeling under the weather. Yeah, heard you were under the weather. Sa vle di an kreyòl under the weather, sa vle di lè ke ou pa alèz, ou santi yon malèz. I am not coming today, I am feeling under the weather. Mwen p ap vini jodi a paske m gen yon malèz. I am not coming today, I am feeling under the weather. Mwen p ap vini jodi a paske mwen gen yon malèz. Nou gen spill the beans. Spill the beans. Spill the beans. Meaning, reveal a secret. Similar to let the cat out of the bag, but more direct. Example: Come on, spill the beans. What happened? Spill the beans! You gonna spill the beans? Well, time to spill the beans. Spill the beans se lè ke ou revele yon sekrè, ou mete yon sekrè deyò, ebyen, you spill the beans. Ebyen, ki egzanp nou pote pou ou? Come on, spill the beans. What happened? Di mwen non, sa k pase? Ok, di m sa k pase. Come on, spill the beans. What happened? M espere ou konprann jiske la. Mwen espere ke ou like e kòmante videyo a. Nou genyen break a leg. Break a leg. Break a leg. Break a leg. Meaning, good luck, especially in performing. Say it to wish someone luck especially on a stage. Example: You've got this audition. Break a leg. Break a leg. Break a leg. Break a leg. Kisa break a leg vle di an kreyòl? Break a leg se lè w ap di moun nan bòn chans. Ok? Break a leg. Ebyen, you've got this interview. Break a leg. A monchè, w ap reyisi entèvyou, w ap pase entèvyou a, bòn chans. Ou wè? You've got this interview. Break a leg. Ou pa bezwen enkyete, w ap reyisi entèvyou a. Mwen swete w bòn chans. Break a leg vle di bòn chans. Nou genyen once in a blue moon. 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 Meaning, very rarely. Great for talking about rare events. Example: She visits us once in a blue moon. Once in a blue moon. Every once in a blue moon. Kisa once in a blue moon vle di an kreyòl? Se yon bagay ki fèt trè rarman. Trè rarman. Once in a blue moon. She visits us once in a blue moon. Li vizite nou trè rarman. She visits us once in a blue moon. Li vizite nou trè rarman. Nou genyen hit the nail on the head. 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 Meaning, say or do something exactly right. It's informal, used to say that what someone has said is exactly right. Example: You hit the nail on the head. That's exactly what I meant. Hit the nail on the head. Oh, you hit the nail right on the head. You really hit the nail on the head with that one, Tribeca. Kisa sa vle di an kreyòl, hit the nail on the head? Ok? Ebyen, se lè pa egzanp ou di bagay la egzakteman jan l ye a, san fè fot, san erè, ebyen you hit the nail on the head. Egzanp nou pote pou kòm fraz. You hit the nail on the head. That's exactly what I meant. Monchè, ou reyèl nan sa ou di a. Se sa menm mwen te vle di. Se sa menm mwen t ap pale de li. Ou wè egzanp lan? Hit the nail on the head. Ebyen, lè ou di bagay la egzakteman jan l ye a. Nou genyen piece of cake. Cake. Piece of cake. Cake, yes. Piece of cake. Piece of cake. Meaning, very easy. Use it when something was easier than expected. That test was a piece of cake. Cake. Piece of cake. Cake, yes. Piece of cake. Piece of cake, piece of cake, piece of cake. Kisa piece of cake vle di? Se yon bagay ki fasil, se yon bagay ki nenpòt timoun kapab fè l. Piece of cake. That test was a piece of cake. Ebyen, egzamen sa, li te trè fasil. That test was a piece of cake. Egzamen sa, li te trè fasil, nenpòt ti bebe t ap kapab fè l. Nou genyen kill two birds with one stone. Go kill two birds with one stone. Kill two birds with one stone. Kill two birds with one stone. Meaning, solve two problems with one action. Great for multitasking moments. Example: By studying at the cafe, I killed two birds with one stone, coffee and homework. Let's go kill two birds with one stone. You kill two birds with one stone. I'll And kill two birds with one stone. Kill two birds with one stone. Kisa ekspresyon sa vle di an kreyòl? Se lè, pa egzanp, avèk yon sèl aksyon ou poze, ou reyisi plizyè objektif oubyen plizyè opòtinite. Imajine w, ou ale nan yon plaj, lè ou rive nan plaj la, epi ou jwenn yon ti boubout. Ou t al enjoy w nan plaj la, epi ou pa t konnen si ou pa t al chèche ti boubout, epi ou jwenn yon ti boubout ki fè kè w kontan. Ebyen, ou ale nan plaj la, se yon aksyon ki reyisi, e dezyèmman, ou jwenn yon ti boubout ankò. Ebyen, you kill two birds with one stone. Sa vle di, ou reyisi de objektif pa a yon sèl aksyon, oubyen nan yon sèl aksyon. M espere w konprann. Nou genyen burning the midnight oil. Midnight oil. Burning the midnight oil. Burning the midnight oil. Meaning, staying up late working or studying. Used when working late hours. Example: She was burning the midnight oil before her exams. Burning the midnight oil. Burning the midnight oil, Mr. Hamada? Just burning a little midnight oil. Burning the midnight oil, sa vle di an kreyòl, se lè ke w ap etidye trè ta oubyen w ap travay trè ta. Ok? Pa egzanp, she was burning the midnight oil before her exam. Sa vle di li t ap etidye trè ta paske li ta pral nan egzamen, li ta pral konpoze. The ball is in your court. The Court, pal. Hey. The ball is in your court. The ball is in your court. Meaning, the ball is in somebody's court. It is their turn to take action or to reply. Perfect for relationships and negotiations. Example: I've told her how I feel. Now the ball is in her court. Ball's in your court, pal. Hey. Ball's in your court now. The ball's totally in Aaron's court. Ball is in your court, kisa sa vle di an kreyòl? Sa vle di, you decide. Se ou menm k ap deside, se ou menm ki ap pran desizyon an, balon an nan pye w. Jan n konn di sa an kreyòl, the ball is in your court. Ebyen, fraz nou pote pou w kòm egzanp se, I've told her how I feel, now the ball is in her court. Ebyen, mwen te deja di l kijan m santi m, ebyen kounye a balon an nan pye l. Kounye a se li menm ki pou deside. Mwen espere w konprann. Add fuel to the fire. Fuel to the fire. Add fuel to the fire or flames. Add fuel to the fire or flames. Meaning, make a bad situation worse. Example: He added fuel to the fire by blaming her. It adds fuel to the fire. We don't need to add any fuel to that fire. You will only add fuel to the fire. Add fuel to the fire, sa vle di an kreyòl? Sa vle di yon sitiyasyon ki te deja malouk, ki te deja grav, epi ou vin rann li pi grav toujou. Se tankou ou mete lwil sou dife a. Ok? Ebyen, he added fuel to the fire by blaming her. Imajine w yon moun ki fin fè yon aksyon ki mal, e w al blame moun nan ankò, ebyen, moun nan vin pi fristre, moun nan vin pi anraje, ebyen, se tankou m ta di, ou egzajere sitiyasyon an. Ebyen, you add fuel to the fire. Sa vle di, ou rann sitiyasyon vin pi grav, vin pi malouk, vin pi konplike. Nou genyen being on thin ice. Thin ice, buddy. Being on thin ice. Being on thin ice. Meaning, to be in a situation in which you are likely to upset someone or cause trouble. Used in a risky or dangerous situation. Example: You're on thin ice with the boss. You're on thin ice, buddy. Thin ice. You're on thin ice. Being on thin ice, kisa sa vle di an kreyòl? Se lè ke ou kapab koze yon pwoblèm oubyen ou kapab mete tèt ou nan yon pwoblèm. Ebyen, ki fraz ou pote kòm egzanp? You are on thin ice with the boss. Ebyen, monchè, ou nan pwoblèm avèk bòs la wi. Imajine ou te gen pou te antre travay a 8 è, ou antre travay a 8 è 30 oubyen 9 è, ebyen, lè bòs la vini, w ap nan pwoblèm ansanm avè l. Ebyen, you are on thin ice. Ok, with the boss. Ebyen, ou nan pwoblèm avèk bòs la. Ou nan yon sitiyasyon difisil avèk bòs la. Nou genyen pull someone's leg. Pulling your leg. No, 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 no. I've checked. Pull someone's leg. Pull someone's leg. Meaning, it means to tell someone something that is not true as a joke. Used to calm someone after a prank or joke. Example: Relax, I'm just pulling your leg. Someone is pulling your leg. No, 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 no. I've checked. Someone was pulling your leg. And someone is pulling its leg. Ou you pull someone's leg, se lè pa egzanp w ap jwe avèk moun nan, w ap fè plezi ansanm avèk moun nan. Relax, I'm just pulling your leg. Ou mèt pran plezi w, pa enkyete w, se jwe m ap jwe ansanm avè w. Pull someone's leg, se lè pa egzanp w ap pran plezi, w ap di moun nan yon bagay pou w fè l plezi, pou w fè kè l kontan. Nou genyen hit the books. Hit the books, you hit the books. Hit the books. Hit the books. Meaning, to begin studying seriously. Use this when you're getting serious about your studies. It's often used by students who are preparing for exams or important assignments. Example, finals are coming up. Time to hit the books. Gotta hit the books, you hit the books. Hit the books! You hitting the books? Kisa hit the books vle di an kreyòl? Sa vle di an kreyòl, etidye di, etidye anpil. Imajine ou pral nan egzamen, w ap prepare egzamen final la, ebyen, you gotta hit the books, sa vle di ou dwe etidye anpil pou w kapab reyisi. Ok? Final exams are coming. Time to hit the books. Egzamen final la prèske rive, se moman pou m etidye anpil. Nou genyen in hot water. Are in hot water. In hot water. In hot water. Meaning, to be in trouble. Say this when someone has done something wrong or made a mistake and is now facing consequences. Example, he was in hot water after forgetting their anniversary. You're in hot water. In very hot water. Number Kisa in hot water vle di an kreyòl? Sa vle di ou nan cho, ou nan pwoblèm, ou nan difikilte. Ok? You are in hot water. Sa vle di ou nan cho. Imajine ou komèt yon aksyon, ebyen, monchè, aksyon sa ka mennen w lwen, ki, aksyon sa mete w nan yon sitiyasyon difisil, ebyen, bouda w nan recho, ou nan cho, bagay yo konplike pou ou, ebyen, you are in hot water. Nou prèske rive nan fen videyo a, mwen panse ke w deja like, pataje e abòne. Nou gen dènye.